Hello guys, kòman nou ye? Ankò yon fwa, se Valérie, m espere nou anfòm. Jodi an, nou pral fè yon videyo byen rapid kote ke m pral montre nou kòman ke mwen menm mwen defini sousi m, kòman ke m trase sousi m, ki astis ke mwen itilize e kòman mwen fè pou mwen byen defini sousi an. Toutswit nou pral kòmanse, ou menm ki enterese pou konnen kòman ke mwen menm mwen trase sousi m, si sa ka ede w nan yon fason, m ap envite w rete ansanm avèk mwen. E ou menm tou ki konn fè sa deja, ou ka toujou rete avèk mwen, mete sa nou panse nan kòmantè. Si toutfwa ke videyo m te poste avan sa ou potko gade l, m ap envite w gade li paske li gen bon bagay k ap itil ou ladan l. M ap met link lan anba pou ou. Pou mwen fè sousi m, premyèman mwen itilize yon ti bwòs. Avèk ti bwòs lan, mwen bwose sousi an monte. Answit, m pran yon kreyon mawon, mwen fè yon tras anba sousi an nan fòm ke m ta vle sousi an ye, oubyen nan fòm ke sousi m te deja ye. Apre sa, m vin a ti bwòs mwen ankò, m bwose sousi an desann, epi mwen trase anlè sousi an, mwen kontre yo alafen. Apre sa, mwen ranpli mitan an, jis pou pa genyen espas vid nan mitan an. Lè m ap fè sousi ankò, mwen pa fonse devan sousi an, jis pou ka gen yon efè natirèl. Mwen jis blend devan avèk ti bwòs ke m te itilize a. Mwen pa kòmsi fonse devan avèk kreyon mawon an pou devan ka parèt natirèl. Apre sa, m fè menm bagay lan pou dezyèm sousi an. M pran ti bwòs mwen, mwen bwose sousi an monte, m kòmanse dwat, answit mwen monte. Apre sa, m desann li ankò. Apre sa, m bwose sousi an desann, mwen trase anlè a, epi m vin kontre yo alafen. Answit, m pran ti kreyon mwen, mwen byen ranpli nan mitan an. Espas vid yo, mwen byen ranpli yo. Answit, m bwose devan an. M pa fonse devan ak kreyon. Mwen de preferans pase ti bwòs nan devan an pou l ka parèt le pli natirèl ke posib. Apre sa, mwen itilize yon ti bwòs tou piti pou m ka aplike concealer a. Lè m ap defini sousi m, mwen itilize yon concealer ki pi pal pou m defini anba, answit youn ki pi fonse pou m defini anlè a. M ap trase l egzakteman jan ke m te fè tras la avèk kreyon an. E la, m pral itilize yon penso a concealer pou m kapab blend concealer a pou l pa parèt kòmsi twòp, twòp anba sousi an. Pou l ka byen blend, byen etale sou do je a. La kounya m pral defini anlè sousi an, pa bliye avèk yon concealer ki pi fonse ke premye sa m te itilize pou anba sousi an. Ankò, m ap defini l avèk menm ti bwòs lan. M ap trase l nan liy ke m te trase anlè sousi m nan avèk kreyon mawon an. Apre sa, m ap vini avèk menm ti penso a concealer a ke m te blend anba a, pou m blend anlè a tou, pou demarkasyon an pa twò parèt. Dezyèm sousi an, n ap fè egzakteman menm bagay la. Ti penso a, m aplike concealer ki pi pal la anba a, pou mwen defini sousi an, pou mwen korije ti enpèfeksyon yo. Answit, m aplike yon concealer ki pi fonse pou anlè sousi m nan, pou m korije ti enpèfeksyon yo. Apre sa, mwen blend li avèk lòt ti penso a. Mwen byen blend li. Ok, pou l ka parèt byen bèl, natirèl, le plus naturel que possible. pou m fini, pou yon pi bon rezilta toujou, mwen vini avèk Beauty Blender mwen pou m ka byen blend pati kote ke concealer a parèt yon ti jan fonse. An gwo, se sa. Se astis sa yo ke mwen itilize pou m fè sousi m. Espere videyo a te itil nou. Mwen te kontan pataje astis pa m ansanm avèk nou. Envite zanmi nou abone tou. Gen anpil bèl videyo sere pou nou. Rete branche ansanm avè mwen.